Fanm Lèd se yon gwo aplikasyon li ye. Ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Se nou menm gason ki pa konn kòman pou n jere sa. Ou wè sa m di w la? Se nou menm ki pa konn kòman pou n itilize l. Men Fanm Lèd se yon gwo aplikasyon li ye nan mond lan. Imajine w, yon nèg ki gen yon fanm lèd nan men w. Yon nèg ki gen yon fanm lèd nan men w. Bon, sa k fè sa? Fanm lèd toujou renmen travay. Ou pa wè depi fanm nan lèd, li toujou cho de travay, li toujou renmen travay. Paske l kwè nan travay li li menm. Li kwè nan travay li. Ou wè depi fanm nan lèd, li kwè nan travay li. Imajine yon nèg ki gen yon fanm lèd nan men w. Ou gen yon fanm lèd nan men w. Bon jan aplikasyon sa, w ap itilize l, ou konn kòman pou w itilize l. Ou ka fè yon bann bagay avè l. Ou ka fè koze avèk aplikasyon sa wi. Hein? Imajine w byen pou wè. Yon fanm lèd ou gen nan men w. Imajine w gen yon fanm bèl, yon bèl fanm nan men w. Fanm ki bèl la toujou sou fè stil, li toujou ap fè stil, sa vle di l kwè nan tèt li, l bèl, li ka jwenn nenpòt blòdè pran l. Ou konprann? Li pa janm panse li ka jwenn nenpòt blòdè kraze tou. Blòdè ap kraze, l ap prale. Blòdè ap kraze, blòdè prale. Blòdè ap kraze, blòdè prale. Men fanm lèd la li menm, li kwè nan travay li. Li kwè nan tèt li. Ou wè sa m di w la? Li toujou panse li menm, a se yon moun, li gentan panse l lèd. Li konnen, li gentan konnen l lèd deja. Li lèd, fò l travay. Fò l travay. Paske pa tout gason ki pral kouri dèyè yon fanm lèd. Ou konprann? Kote gason an ka pran yon fanm lèd, li ret avè l, epi yon bèl fanm. Li ka pran yon bèl fanm la, li gentan konnen fanm nan bèl, yon kraze l ap jere. Li jere kraze l, li fini. Men fanm lèd la non, li gentan konn fanm lèd la, pa gen nèg ki pral anmède l, pa gen moun ki pral anmède l. E fanm lèd la ap travay. Ou konprann sa m di w la? Fanm bèl la se fè zong. Ou konprann sa m di w la? Met ti rad sou li, kale kò l. L ap pwomennen dèyè blòdè, chache blòdè. Men fanm lèd la kwè nan travay, kwè nan tèt li. Mesye, gade. Kwè m si w vle, majorite fanm lèd nan mond sa marye. Fanm lèd nan mond sa tou, bay mari yo respè. Depi yo gen mari, yo bay mari yo respè, yo bay mennaj yo respè. Majorite fanm lèd nan mond lan marye. Kwè m si w vle, majorite fanm lèd nan mond lan marye. E yo bay mari yo respè. Yo bay mennaj yo respè. Mesye.